back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. E jodi a se dènye videyo 25 jou Nwèl ki klotire nou a Vlogmas Day 25. So, mwen fèmen fenèt la, mwen ret tann nan nwit pou mwen filme. Malgre tou, moto yo still ap pase. Donk nou deja konn kijan sa ye. M ap eseye pale pi fò pou nou kapab tande mwen pi byen. Avan mwen rantre nan sijè videyo a, mwen vle remèsye nou anpil pou yon sipèb ane sou YouTube ansanm avèk nou. Nou aprann anpil de mwen e m panse ke mwen aprann anpil de nou tou. Mèsi a chak grenn nan nou ki apresye Wednesday Talk. Mèsi pou tout sipò nou te ban mwen d'une façon ou d'une autre. Mèsi a chak moun ki te pataje. Mèsi a chak moun ki te kòmante. E mèsi a ou menm ki gade chak grenn videyo vlogmas mwen yo. M pap site non pou m pa bliye okenn moun, but nou konn kiyès nou ye. Mèsi anpil, anpil, anpil. Donk, m vle ajoute ke apre videyo sa, m pa gen anpil videyo ke m ap post ankò pou ane 2019 lan. Epi apre sa, mwen pral pran yon ti poz sou YouTube paske poste 25 videyo pandan 25 jou pa yon jwèt. It's no joke, ok? Donk, epi m vle fè nou konnen tou ke kounya la mwen rive a nonb d'heure pou chanèl mwen an kapab monetize. Donk, mèsi a chak grenn moun ki gade videyo m yo jiska lafen, ki pèmèt mwen rive jiska tan pou m te monetize chanèl mwen an. Mèsi a nou chak grenn, mèsi anpil. Donk, trè byento nou pral kòmanse wè komèsyal sou videyo mwen yo, ok? Donk, yeah, so ann nou rantre dirèkteman nan sijè pou jodi an, kòm nou deja wè nan tit lan, ok, nou pral pale de Nowèl. Alright, donk Nowèl. Donk Nowèl se yon bèl fèt, mwen panse ke li ye dans le monde, ke pandan ke nou kapab imajine genyen 7 billions de personnes dans le monde, ok, e ti rès jou sa ki rete nan fen dane an, tout kote, tout moun nan mond lan ap eksperyanse santiman sa, y ap eksperyanse fèt sa, tout biznis, tout store ap sibi menm bagay ki ap sibi kote w ye a, lari yo okipe, moun ap achte, store ap rantre lajan, nou menm n ap depanse, moun ki gen biznis ap rantre ti kòb, y ap fè ti likidasyon, etc. Era. Donk, pou rès jou sa nan ane an, tout moun nan tout peyi, tout kote ap eksperyanse menm bagay la. Donk, mwen vle jis te bwose sou sa, m panse ke anpil nan nou deja konn sa, epi tou m pa vle ofanse okenn moun. Gen plizyè moun nan de plizyè relijyon ki ap swiv mwen, epi an menm tan tou, yeah, m jis vle respekte tout moun, men gen kèk ti enfòmasyon fòk mwen ta ba nou li, paske se bi Wednesday Talk sa ke pou mwen ba nou des enfòmasyon pou nou aprann de mwen, epi mwen menm tou mwen aprann de nou. Ok, donk san pèdi tan, ann nou pase dirèkteman nan sijè a. Ok, so nou deja konnen ke Nowèl pa yon fèt kretyèn, ok, se avèk le tan yo vin chèche yon jan yo rantre li kòm nan legliz pou yo fè l vin yon fèt kretyèn, ok. Donk, fèt Nowèl la depi kèk tan, men li pa t toujou gen non sa. Li te gen yon lòt non, epi fèt Nowèl sa derive de de diferan zòn, m kapab di, oubyen de diferan anpi. Ok, donk, sa nou pi konnen an ki pi komen an, se fèt women, ki te yon sòt de purge. Ok, purge, si nou gade fim ki rele The Purge lan deja, se kote tankou m ta di w gon on jou sou latè beni ke tout moun kapab fè sa yo vle, lalwa pa konte ankò. Se ke si w te bezwen tiye yon moun jou sa, ou kapab tiye l. Si w te bezwen bat yon moun jou sa, ou kapab bat li. Si w te bezwen al vòlè yon bagay yon kote, ou kapab vòlè l. Whatever sa w vle fè a, ou kapab fè l. Pa gen lalwa, pa gen lapolis, pa gen lajistis jou sa. On grenn jou, tout moun gen yon pas pou yo fè sa yo vle. Kit se yon bon bagay li ye, kit se yon move bagay li ye, p ap gen okenn sanksyon kont ou menm pou sa, ok? Donk, yeah. So, nou konnen Anpi Women se te yon anpi ki te toujou gen de seri de fèt ladan l tout tan. Se te yon anpi ki te trè, trè, trè koni pou de choz un peu indécent, ok? Donk, Anpi Women, se te youn nan anpi ki te gen jan de fèt sa ki te konn fèt. Fèt sa, yo rele li fèt solèy paske li rele Roman Saturnalia. Sa vle di, gen yon bondye ke yo te adore ki te rele God Saturn, se te li menm ki te bondye solèy, epi bondye sa, se te bondye de agrikilti li te ye pou yo, yo, epi li te yon Bondye, m ap gade anba, m ap gade nòt mwen, te yon Bondye de agrikilti, liberasyon, de tan e de fèt. Ok, donk yo te konn selebre lavi, sante, bon bagay, pandan prèske nan peryòd de fen dane, pou yo te kapab montre ke like, yes, tout bagay ap byen pase pou yo, y ap byen enjoy yo, epi se te konsa ke te gen fèt sa. Men kijan fèt sa te vin arive rantre nan kristyanite, mwen pral touche pwen sa pou nou talè. Apre sa, an Jèmani, te gen yon fèt ki te similè avèk menm sa Women yo konn fè an, ki te rele Germanic Yule. Fèt sa, li gen plizyè lòt ti kategori ki atache, ki kole ansanm avèk li tou, men fèt sa, se te fèt limyè, ki trè similè avèk fèt Women. Fèt Women an se te fèt solèy, fèt Jèmani an se te fèt limyè li te ye, men Jèmani an te pi broad, tankou pi broad, tankou pi gran, pi vas, paske fèt sa te kòmanse mi novanm, li te fini mi janvye. Se ke pandan 1 mwa a 2 mwa, moun yo ap fete banboche nèt agogo nèt ale. Epi tou, fèt limyè sa, se te yon sòt de travèse li te ye, se te yon sòt de chanjman li te ye pou moun yo, se de travèse de yon ane a yon lòt ane, travèse de yon epòk a yon lòt epòk, pou limyè a te kapab pote bon bagay, pou bon ekleraj. Donk, yes, se te nòmal pou yo te fè yon fèt, pou yo te onore, onè e respè a whatever sa li a yo te kwè ladann nan, yo te bay, yo te vle onore an. Sonje tou ke se pa sèlman tankou Jèmani, Women ki te gen jan de bagay sa yo tou. Epi avèk le tan, bagay yo vin chanje, lè Ewòp vin vrèman anbrase jan de fèt sa yo, yo vin chanje, yo vin rele li nan anglè Santa Claus, an fransè Père Noël. Menm genyen yon peyi ki rele Netherlands, m bliye kòman yo di Netherlands ankò, yo menm yo gen Sinterklaas. Sinterklaas tou se yon lòt karaktè tou ki prèske menm jan avèk Père Noël, nan le but ke pou yo fè fèt, pou moun bay youn lòt, pou moun youn ede youn lòt. Donk, kijan fèt sa te vin rantre nan kristyanite, ke kretyen te kòmanse aksepte li kòm yon fèt kretyen, avan zye nou te vin ouvri pou nou wè se pa yon fèt kretyen li te ye, se te yon fèt payen, se paske anpil nan moun sa yo, kretyen te kòmanse ap fè misyon yo, moun ki te nan diferan relijyon te kòmanse ap fè misyon yo, yo t ap vwayaje dans le monde. Plis yo te konn rive nan zòn sa yo, gen nan yo ki te vin kòmanse enterese a fèt moun sa yo, gen nan moun sa yo ki te vin konvèti, gen nan yo ki te vin tounen payen, donk yo vin adopte sistèm nan, yo vin adopte jan de fèt lan. Epi se konsa nou toujou wè sa nan istwa ke lontan jan yon bagay te konn fèt, yo pran l, yo rantre li nan yon sistèm, nan yon kilti, epi plis ane ap pase, plis tan ap pase, yo bwose l, yo bwose l, yo bwose l, yo bwose l, jiskaske yo vin fè li yon fason ki pi akseptab pou nou menm nan jiskaprezan jounen jodi a nan jenerasyon pa nou an, nou vin renmen li, nou vin aksepte l. Men, sepandan, pandan ke fèt sa a baze sou yon fèt payen, fèt solèy, se vrèman orijinalite li, epi apre sa yo vin transfòme l nan kristyanite, fè nou konprann ke se te jou sa a Jezi te fèt. Nou deja konnen se pa jou sa a Jezi te fèt. Dayè, pèsonn pa janm kapab di nou ki jou Jezi te fèt. Epi mwen p ap vrèman rete sou sa, ni touche sou sa, paske si ou entèlijan, jewografikman palan, si ou kapab vrèman pran swen pou tande istwa nan epòk li te fèt, nan ane li te fèt, nan lè pwen espesifik, nan lè pwen jewografik li t ap bay, ou t ap wè vrèman vre mwa desanm se pa yon mwa Jezi te kapab fèt. Jis pou la senp e bòn rezon, yo di w konsa ke li te fèt nan yon krèch, bèje yo te deyò, mwa desanm, bèje pa t ap okenn deyò, pa t ap gen okenn krèch ki t ap ouvri pou moun vrèman te kapab ladann nan fredi, kalte fredi sa k te genyen an. Ok, donk, m ap fèmen parantèz sa. Alò, se konsa, fèt Nwèl lan te vin vrèman te kòmanse, ok, epi apre sa, avèk le tan, yo, ou konprann, yo bagay li jiskaske pou li vin plizoumwen yon fèt ki pi respekte epi ki pi akseptab. Men sepandan, sonje ke m ap viv Ozetazini, alò men m ap viv nan yon peyi kote ke fèt sa tèlman komèsyalize ke mwen vin vrèman, li vin tankou yon jou nòmal pou mwen. Epòk Nwèl, moun yo ap achte tankou moun fou, epi li tèlman komèsyalize Ozetazini ke m panse ke malgre tou, m panse ke bi e anplè e ide ki ta sipoze genyen pou fèt Nwèl oubyen fèt de fen dane, se yon fason ke wi, ok, se toujou avèk le menm ide ke w ap selebre lavi, w ap selebre bon bagay, w ap bay kado, w ap fè des échanges de cadeaux, w ap pase tan sa avèk moun ou renmen, moun ki fè kè w kontan, moun ki fè kè w plezi. Men lòt bò a, li vin vrèman komèsyalize, kote paran ap fè lòt fanmi egzijans, kote timoun ap fè paran egzijans, menaj ap fè lòt menaj egzijans, zanmi ap fè lòt zanmi egzijans. Bagay la vin tounen yon sòt de konkou, konkou ki moun ki gen plis kòb, ki ka depanse plis kòb, konkou ki moun ki ka achte pi gwo kado bay tèl lòt moun, konkou kiyès ki ap mete foto pi bèl sapen yo genyen lakay yo, e tou, eksetera. Donk, ki vin vrèman gate bagay la, vin chanje ide an. M rete panse, m rete kwè ke tankou peryòd de fen dane, kit te gen Nwèl ou pa, m panse ke se yon moman de refleksyon, se yon moman pou pase tan sa avèk moun ke w renmen, avèk moun ke ou apresye. E m panse ke si w gen pou fè yon moun yon kado tou nan epòk sa, pa gen okenn egzijans ki dwe fèt, ni moun nan pa dwe w kado a tou, men m panse ke si pandan epòk sa, nan moman sa, yon moun deside lonje yon kado ba w, li fè w kado yon bagay nan tan di sa n ap viv lan, se a apresye, se a apresye bokou, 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 bokou. Pa lonje bouch ou, pa di konsa ke, oh, tout kòb sa entèl genyen, se sa li ban mwen. Non, kontan dèske moun sa te panse ansanm avè ou, ke li te ba ou yon bagay, ok? Yes, so, mwen menm mwen toujou kontan e fyè dèske manman m pa t leve m konsa. Dayè menm m pa t menm te grandi pou m te kwè nan Pè Nwèl. Manman m pa t kite m kwè nan Pè Nwèl. Depi a laj de 5, 6 an, m pa t kwè nan Pè Nwèl ditou. Manman m te deja eksplike m kijan bagay yo ye, kijan bagay yo fèt. So, mwen te grandi konsa nèt. M pa t janm te kwè nan Pè Nwèl. Tout zanmi m t ap pale de Pè Nwèl. M pa t janm te kab gen anyen pou m te di menm menm. Paske manman m te konn fè m de kado pou fen dane an, men li pa t konn oblije fè m kado a nan 25 desanm, egzakteman, oubyen 24 desanm. Manman m fè m kado a lè lide l di l nan fen ane an. Li ka fè l 31 desanm, li ka fè l 25 desanm, li chanje jou an jis tankou yon fason pou m pa t grandi avèk ide e ekspektasyon ke l ap fè m kado yon bagay pou fen dane. Lè m te timoun, sa te yon ti jan, ou konprann, twouble mwen tou piti. Men plis m t ap grandi, epi plis lè m vin abite Ozetazini, m vin rete Ozetazini, m te byen kontan ke se konsa li te fè l pou mwen, paske sa te vin vrèman chanje fason mwen wè bagay yo. Ok, donk m gentan santi mwen pale twòp. M ap mete fen avèk videyo Wednesday Talk nou an la pou jodi a. Mèsi a ou menm ki te gade mwen jiska lafen. Epi, randevou pou yon pwochen videyo. Bye!